Ki tip de rezidans nan pwogram LULA ki p ap jwenn apwobasyon? Anpil rezidans kòmanse pa jwenn apwobasyon. Jan ke nou te fè l nan videyo anteryè yo, lè n ap pale de lè pwogram nan te fèk kòmanse, e nou t ap bay dè enfòmasyon kote ke nou t ap di, e men ki tip rezidans ki kapab apwouve nan pwogram nan, e men ki tip rezidans ki pa ka apwouve. Ebyen se sa la, gen anpil moun ki t ap fè kòmantè, ki t ap di si se nan ministè de la jistis m ap travay, ki fè m ap di pawòl sa yo, e kote m jwenn avè yo. Sepandan, tout sa ke m ap di yo toujou nan lwa e pwogram nan. Bon, kijan sa ye la mentnan? Mwen gen anpil, anpil, anpil moun ki antre an kontak avè m ki di yo pa, yo fè tout bagay yo kòrèk, epi yo rive sou yo, yo pa ba yo apwobasyon, epi yo ekri yo, epi yo di yo rezidans yo pa kalifye pou e pou demand sa. E nou pral bay esplikasyon sou sa, e n ap pale de rezidans ble, ble a osi, e rezidans jòn nan. Èske reyèlman rezidans jòn nan p ap jwenn apwobasyon? E de sa nou pral pale. Ap ki kritè ke rezidans jòn nan ka pa jwenn apwobasyon? Ebyen nou pral bay tout esplikasyon sa nan videyo sa, n ap envite w, e ou kapab pataje videyo sa e kite yon kòmantè pou nou si gen dè enfòmasyon ke ou pa konprann. E si w vle fè pwogram nan osi, ou bezwen yon pwogram ki fyab, se konfye nou pwogram nan. Paske nou menm depi nou di w wi, n ap fè pwogram nan pou ou, e ou voye dokiman an pou nou, nou di w wi, se ke ou menm ou se yon moun ki deja ap apwouve, paske depi ou p ap apwouve, n ap tou avize w sa, ke ou pa menm bezwen pèdi tan fè l paske ou p ap apwouve. Bon, se sa, e avan ke, avan tou, konnen ke nou, ou sou Max, e sou TikTok la la, si w poko pa, abòne avè nou sou YouTube, ou kapab antre sou TikTok la la, w ap wè logo YouTube la, w ap annik klike sou li, l ap direksyone w dirèkteman sou YouTube e w ap jwenn tout enfòmasyon ke ou sipoze jwenn. Si padon ke w ap wè w ap fè yon videyo, lè w gade w wè yon mesaj parèt anlè a, ki di, ki ekri kons, ki ekri sa anlè a la. Ebyen konnen ke ou menm ou se yon moun nan rezidans ki pa apwouve. Ebyen, jan ke m te di l oparavan, ki tip de rezidans ki p ap jwenn apwobasyon? Premyèman, yon rezidans yon moun ki te vini sou viza touris. Si ke w te vin fè touris nan tè o Brezil, y ap toujou ba ou rezidans. E nan pwogram sa a, imedyatman ou te vini kote ke w te di e touris ou vin fè, ou menm ou pa gen okenn rezon pou w di w ap vin regwoupe fanmi w pou vin viv avè w, paske imedyatman ou te vin fè touris nan yon tè mezanmi, ki w ka fè vin regwoupe fanmi kounye a? Se ki trè, trè, trè veyatik. E lòt bagay ankò ki trè enpòtan pou konnen, regwoupman familyal. Pa egzanp, ou te gen mari w ki te voye chache w nan regwoupman familyal, e mari w te voye chache w, epi ap rezidans mari w la, li t al ba w rezidans. Anben ap rezidans pa w la, ou pa ka pa al bay rezidans. Se senp. Mari w la te voye chache w, oubyen madan, madanm ou te voye chache w, ebyen, li te ale ap rezidans li federal, li ba w rezidans, ebyen ap rezidans pa l, pa w la, ou pa ka vin bay rezidans. E sa ki trè enpòtan paske nan pwogram nou la, lè w aplike pou yon moun, lè moun sa pral gen dokiman nan federal, se ou menm. Ebyen se sa, imedyatman ke ap rezidans sa, ou pap ka al ba yon moun rezidans si ke ou te resevwa rezidans la de regwoupman familyal de yon moun, de yon paran w ki Brezil la la, ebyen ap rezidans sa ou pap ka bay rezidans. Ben, gen yon lòt ka ke ou pap kapab bay rezidans toujou. Pa egzanp, gen anpil moun ki te pase nan wout la, pa egzanp, ki te pase pa Jòj Tawon, ki te antre Brezil la la. Imedyatman yo rive Brezil la, yo mande si yo gen yon fanmi Brezil la la. Si w di non, lè sa y ap ba w rezidans nòmal menm jan a tout moun. Si ke w te di wi, ou gen yon fanmi oswa manman w, papa w, pitit ou, lè sa sa ap di yo, y ap di w al chache rezidans moun sa pou l vin ba w rezidans. Lè sa sa k ap vin pase, w ap vin gen yon rezidans regwoupman familyal menm ke w pa t vin sou viza. Ki trè enpòtan pou konnen. Se ke sa ki enpòtan nan sans sa, e moun k ap fè pwogram nan pou ou a. Imedyatman moun nan konn sa l ap fè a, kèlkeswa jan w te vini Brezil la la, l ap gentan wè sa nan rezidans lan ke ou menm ou pa yon moun ki kapab jwenn apwovasyon nan pwogram nou la paske e gen yon bagay ki trè enpòtan pou gade nan do rezidans ou an. Imedyatman ou wè do rezidans lan make Internacional, se ke rezidans la ou kapab aplike avè l nòmalman. Men yon rezidans ou wè k make Lei, w ap wè l make L E I. Se ke rezidans sa a, ou p ap kapab aplike. E gen plizyè lòt non ankò. Gen plizyè lòt non ankò, e w ap kapab aplike a kèlkeswa tip de non sa yo. Men, yon rezidans ou wè k make Artigo número 37, Lei, epi pren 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 ale, avèk kèlke ti enfòmasyon toujou, se ke rezidans sa a se pa yon rezidans ki konfye, ki ka fè pwogram nan. Pa egzanp, gen de moun ki, gen de fwa lè moun nan renouvle rezidans, yo konn ba li yon rezidans e nòmal menm jan a tout moun, menm ke li te vini sou regwoupman familyal. Avèk rezidans sa ou kapab aplike. Men defwa moun nan renouvle rezidans e yo toujou kontinye ba li rezidans regwoupman familyal. Depi yo ou renouvle l, yo toujou ba ou rezidans regwoupman familyal, ou pap ka aplike paske l ap toujou gen menm atik la sou li, imedyatman l gen menm atik la, epi imedyatman l gen ley sa make sou li, lè sa ou pap kapab aplike avèk rezidans. Bon, an nou vire pou pati rezidans ble yo e pati rezidans jòn yo. Èske yon rezidans jòn pa ka apwouve? Yon rezidans jòn pa gen okenn pwoblèm pou l pa apwouve. Ou kapab gen rezidans jòn, rezidans ble, w ap apwouve alèz. Pou ki rezon ke ou kapab pa apwouve pou menm bagay sa yo ankò? Ki se, sou ki baz ke ou te resevwa rezidans jòn ou an? Si w te resevwa rezidans jòn ou an sou tip de regwoupman familyal, w ap toujou pa ka apwouve avè l. Si w te resevwa rezidans jòn ou an sou tip de viza touris, ebyen w ap toujou pa ka renouvle, ou pa ka voye chache moun avè l. Se ke se tout enfòmasyon sa nou te pote pou ou, pa bliye ke ou sou Max, pataje videyo si w renmen enfòmasyon sa yo, paske nou menm sou Max nou bay bon jan enfòmasyon. E nou vin retire pousyè, mèt di pousyè ki nan je w la jis pou konnen kisa w ap fè. Si ou menm ou te la, ou t ap gade videyo m yo depi oparavan, ebyen ou t ap gentan konnen ki tip de rezidans, ou menm ou t ap konnen kijan ou te vin Brezil, ou t ap konnen ke ou p ap ka apwouve nan pwogram nan. E anben ban m pale byen tou, te gen yon moun ki t antre an kontak avè m, li ban m fè pwogram nan pou li, lè m gade rezidans lan m di, ah madam ou p ap ka aplike non. Li di serye? M di non, ou p ap ka aplike paske rezidans lan ou te resevwa de regwoupman familyal. Li di ah ok. L ale. Apre sa, li di, te kwè te di m p ap ka aplike, m jwenn yon moun fè m aplike wi. Mwen aplike avè l, tout bagay ok, tout bagay kòrèk, mwen aplike. E se ke moun nan fè l ban mwen, l voye comprovante ban mwen, yo asèpte l. M di serye? Li di wi. M di anben tann rezilta non, paske m konnen w p ap ka aplike. Li di non, m aplike nòmalman. M di anben, tann rezilta petèt ou ka pase. Konsa m di l, m pa pral fè diskisyon a moun nan. Eben l ekri m la, l di men mesaj voye ba li sa, sa vle di lè dosye a indeferido. Li di lè dosye a indeferido, l voye mesaj ban mwen. Lè w gade wè mesaj la make yo di madan ke rezidans ou an pa kalifye pou voye chache moun. Yo bay non rezidans lan e nimewo a, yo di l pa kalifye pou l voye chache moun. Lè sa a, li depanse yon lajan ki trè wo, e mwen menm m t ap fè, la, nan moman ke m t ap fè pwosesis la pou li, m pa t ap fè l chè ditou, e ki te anba, li pa t 200 reyal non, li te anba 200 reyal, kounye a l vin moute, paske pri a p ap rete menm jan, e li te anba 200 reyal, paske potko gen moun ki jwenn apwobasyon, se sa ke m te fè. Paske, pwogram nan, te yon pwogram ki t ap vini, m pa wè rezon pou moun t ap mande pil lajan san ke yo poko konn kijan pwogram nan t ap mache. E sa k fè mwen menm m te fè l anba 200 reyal. M te fè l anba 200 reyal paske pa gen okenn moun ki te konnen kijan pwogram nan t ap vin fonksyone. Ebyen, imedyatman ou gentan konnen kijan l fonksyone, lè sa, ou ka travay nòmal kote ke ou ka pran 200 reyal nan men moun ou fè yon travay pou li. Bon, e se sa, men kounye a, li depanse yon lajan ki kapab nan 800 reyal pou yon grenn dosye ke l te bay fè, ke m te esplike l, m te di ke ou p ap jwenn apwobasyon avèk rezidans ou an. Ebyen, l pa t kwè nan mwen, li di yo di l ke li bon, li fè l, li nòmal. Kounye a, se mwen k koupab paske m te di l li pa ka fè l. Sepandan, e lajan m m ap fè. Si m te fè l, wè pa wè fòk li ta peye l. E mwen k pa deside pou m te fè labi, m ba l verite, dèfwa Ayisyen pa renmen verite. M ap envite w antre sou YouTube la e kite yon kòmantè pou nou, pou nou toujou e wè w ke w renmen travay nou.